Aprè nou fin kreye email nou an, kounye a nou pral kòmanse itilize l. Itilize l kote nou pral kreye yon kont Instagram pwofesyonèl. Ok, n ap antre nan aplikasyon. Aplikasyon, ap gade la, mwen m gen 2 Instagram, m gen Instagram nòmal la, m gen e yon pi piti. Men se sou pi piti a m pral itilize paske lòt lan, li gen lòt Instagram sou li. Ok. Pa egzanp la, sa se yon kont m genyen, kont sa se sou lòt Instagram nan li ye. Ok, sa se yon, li kapab di yon magazen an liy li ye. Ok. M prale nan s'inskri. Ok. Insira o seu número de celular. Envie. Ok, la, mwen p ap enskri avèk nimewo telefòn mwen, m ap enskri avèk email la. Email mwen te kreye ansanm avè nou an, ki se support live Instagram search a commercial gmail.com. M ale nan suivant. Ok. Kounye a, yo voye yon kòd sou email mwen, sou email sa. Ok, mwen pral ouvri email mwen pou m kapab pran kòd lan. Ok, m ale nan email pou m kapab pran kòd sa yo voye ban mwen. Ok, la se yon email, yon lòt email m gen la, m ap klike sou imaj lan. Klike sou imaj lan, m ale sou email live Instagram nan pou m kapab pran mesaj yo voye ban mwen an. Ok, m vin la, mwen rafrechi, m peze dwèt mwen desann pou email lan ka moute, ok. Men sa se email yo voye ban mwen an, ok. M ouvri email lan, m kopye kòd lan. Si telefòn nou pa gen fonksyon kopye kòd lan, ekri l nan yon papye, epi m ale la sou aplikasyon an. Ok, m ouvri aplikasyon Instagram nan. M ap tann li. Ok, pandan m ap tann li an, sonje m te di nou pou n te fè rechèch non e non n ap bay Instagram nan. Ok, yo di m la, yo tounen la, ok. M ap jis mete email mwen an nan pati enskri an. Ok, m kontinye. Kòm mwen retounen fè menm demach la paske yo voye m pa dèyè la. Insira o seu endereço de e-mail. Men, kòd m te gentan kopye a, m tou mete l, san pwoblèm. La yo di m, ki non? Chwazi yon non. M antre non Instagram mwen ki se Lavi. Ok, Lavi Instagram. Yo di m, kreye yon modpas. Yon modpas ki fò, mete lèt avèk chif ladan l. Anviwon 8 karaktè. Ok. Yo di m anrejistre modpas sa a. Ok. M ap anrejistre l. M ap kite l anrejistre sou telefòn nan. Yo di m senkwonize kontak mwen. M pa pral nan senkwonize kontak, m ap prale san senkwonize. Ok, m klike nan pati anba. M antre la. Yo di m chèche yon, m bay yon dat de nesans. Ok, la m pran nenpòt dat. M pran nenpòt dat, nenpòt dat la san okenn pwoblèm. Men sèlman l pa ka egzajere, ok. Fòk li nan 80 yo. M pran la. Ok, epi m klike sou suivant. Tande, yo mande m fò dat la, li pa byen bay la, ok, m peze sa. Ok, sou aplikasyon sa. Ok, epi mwen ale sou suivant. Kounye a yo ban m yon non itilizatè la, men sa, sou aplikasyon sa, yo ban m yon non itilizatè. Non itilizatè a, se kòmsi yon ID li ye ki idantifye chak kont. Yon kont ka gen menm non, non komèsyal, men non itilizatè a, chak kont gen non itilizatè pa yo. Nou sonje m te di nou, pou n t al verifye sou Instagram, èske pa gen lòt moun ki gentan gen non Instagram nou pral kreye a. Pou n ka gen yon lòt non diferan. Men, si yon moun gen menm non ansanm avèk nou, l pa gen pwoblèm. Men li plis enpòtan lòske nou gen non an diferan. Men non itilizatè a se yon ID li ye, ok, se yon ID. ID sa, se chak Instagram gen non itilizatè pa yo. M prale, yo ban m yon non itilizatè la, m pap itilize l, m ap chanje non an. M pral chanje non an, m ap mete non itilizatè pa m nan, ki se menm non avè non Instagram mwen, Lavi Instagram. Ok, Lavi Instagram. Ok, sa se non itilizatè, m klike sou suivant. Yo di m non itilizatè sa itilize deja. Pa kont, m te gentan chèche non m ap bay non komèsyal mwen an, non komèsyal mwen pa genyen kont ki genyen l. Ok, men gentan gen yon moun ki genyen non itilizatè sa. Bon, m ap jis, pou m ka finalize kont lan, m ap jis chwazi yon non itilizatè la yo ban mwen la, yo ban m lavi i pwen i 2023. Ok, m chwazi sa. M chwazi sa. Apre sa, m pral chèche ki moun sa ki gentan gen non itilizatè sa. Apre sa, m ka chanje non itilizatè sa yo ban m nan. M ap sèlman finalize kont mwen an. M klike sou suivant. Ok, kounye la, non mwen an, m te kab di kont Instagram mwen an kreye. Ok, sa se kont Instagram yo di m byenvini sou Instagram. Ok, lè m fin mete non iti, m fin ekri non itilizatè m nan, nòmalman, antre etap lan, sa se kont Instagram mwen an la, sa se kont yo ban mwen la, yo sijere m la, m kapab abòne, ok, sa se kont Instagram mwen an la. Ok, sa se premye pati videyo a. La, kont Instagram nan poko pwofesyonèl. Ok, pou videyo a pa long, paske m pa fè videyo long, m ap kanpe la, m ap vini avèk dezyèm pati konsènan kont Instagram nan. M pral vire kont Instagram sa yon kont pwofesyonèl. M pral montre nou kòman pou n fè kont lan yon kont pwofesyonèl.